Kijan w ye? Bonswa Gary, bonswa Marco, Eudes. E m salye tout popilasyon k ap tande nan kat kwen peyi an e dyaspora a tou ki branche. Nou konnen ke scoop la li inivèsèl, donk yon gwo kout chapo a nou tout. Mèsi pou ekout nou e patisipasyon nou tou. Trè byen. Alò, Prezidan Martelly, nou pran bagay la yon jan la, ou pa prezidan an fonksyon, kijan, èske ou santi w ap viv mye lè w kite pouvwa a? Bon, chak fwa ke gen yon pwa kanmenm an kèlke sòt ki soti sou ou, li tankou sa yo rele yon rilif, yon soulajman, e sètènman, paske lè w alatèt yon peyi, lapli tonbe, premye bagay ki pase nan tèt ou, se kisa k pral pase Site Solèy, kisa k pral pase Taba, sa k pral pase Okay. Sa se lè w prezidan. Jodi a m pa prezidan, pou avoir fait l'expérience, m panse a sa, men responsablite a pa sou mwen. Donk lè yon ti lapli tonbe, pa egzanp, si m gen 2 pyebwa m fèk plante, paske m renmen pyebwa, jodi a m di mèsi pou lapli a paske m gon ti pyebwa, paske ou konprann? Kòmsi ou santi w gon chaj ki soti sou ou. Donk sètènman, m ka di ke wi, m viv mye, m viv mye. Men pwoblèm yo menm lè ou pa, se pa ou k ap kòmande. Pwoblèm yo lè w ap viv nan yon anviwònman, kote ke anviwònman an pa, li pa seren, li pa stab, l anpeche w planifye, l anpeche w evolye. Ou konprann? Sètènman, w ap viv, men gen de bagay ki manke, ki dwe korije. E se tou senpleman sa ki eksplike ke m chita dèyè yon radyo jodi a. E se pou n ka jisteman pale, pa pou kraze, pa pou akize, men m panse pou ouvri zye moun, ou konprann, pou fè de rekòmandasyon de part et d'autre, eseye stimile w ale mye. E si ou santi ou gon pwa k soti, èske du dehors etant pandan w ap gade pouvwa, ou ede moun ki la jodi a, Jovenel Moïse, pou l ka an sitiyasyon, vu eksperyans ou, pou l kapab avanse mye pa rapò a sa w pa t ka fè oubyen sa w pa t gentan fè? Bon, fò m di w ke mwen toujou la, dispoze, disponib pou prezidan an. Si prezidan an bezwen m, li rele m. E m toujou reponn li. E si m santi yon bagay tou ke m vle di prezidan an, m rele l. Ou wè? Men pou avoir été président tou, m konnen ke sa dwa s'arrêter là paske il y a un président. Le président est le président. Donk, pa rapò a kanmenm cette relation que j'ai avec lui, m pèmèt mwen si m panse yon bagay m rele l m di l, oubyen li menm tou, e l ouvè si li gen yon bagay ke l vle pataje avè m, li fè l. Men m toujou la, e gen de bagay tou, vle pa vle, menm lè m ta di l tou, se en chantant qu'on devient chanteur, wè, e gen de bagay ke se en cours de route ke l ap pran yo mye. Men an gwo, m la, m la. M toujou rete o sèvis peyi a. E se pa nan sèlman ede Jovenel Moïse, paske jan m sot di l talè a la, youn nan rezon ki fè m dèyè mikwo a la, se pou ede tou senpleman. Paske se pa Jovenel Moïse sèlman ki bezwen èd, se pa sèlman le président de la République, men m panse popilasyon an tou. De moun ki mal konprann, de moun k ap fè de kritik ki pa net, jan w t ap di talè a, des évaluations ki pa, yo pa pran pwa bagay yo byen. M panse ke de tanzantan, yon moun ki gen yon lòt lide, yon moun ki te wè d'une autre hauteur, e dwe vini pale, surtout dans le but d'apaiser et de recentrer les débats. Paske gen de fwa gen moun ki fè deba pou emisyon an ka cho. Lòt jou m te nan yon lòt radyo, m pale de ou. M di tou ke ou toujou met yon ti sansasyon nan bagay yo. Se ton jan, se ton stil. Men li enpòtan pou gen netralite sa, pou gen serenite nan deba yo. Pou ke se pa yon voye monte k ap fèt. Paske nan tout peyi laprès fè travay li, men nou pa tout peyi. Nou se yon peyi patikilye, nou gen de pwoblèm ki ra sou latè, ki ra paske nou klase parmi les derniers, ok, donk se son les derniers ki gen pwoblèm sa yo. Donk faut-il bien ke si n ap gade anwo, si n ap gade pou n leve la barre, Faut-il bien que de tanzantan gen de moun k ap di an avan mesye, menm lè w fè deba sa yo konsa lòt kote, nou menm nou pa ka fè l konsa paske nou gen anpil bagay pou n jere. Bon, Marco, n ap vanse oubyen? Wi, n ap vanse. E m ap rete nan menm liy kesyon m ap poze prezidan. Egzak. E avan w te prezidan, ou te konn chante sou pwoblèm peyi a genyen. E m sonje lè w nan kanpay, ou di, mwen e pa bagay politik ki enterese w, se yon peyi ou wè k ap mouri, ou vini pou ede. Ou vini vrèman, ou prezidan, ou fè 5 an. E jodi a, ou gen 1 an depi w pa prezidan ankò, w ap gade menm peyi ou t ap gade anvan w prezidan an, e w ap gade menm peyi a jodi a, peyi apre w fin fè 5 an prezidan. Kisa, kijan w wè peyi a, kisa w wè k chanje apre manda w la? Bon, anpil bagay chanje. Mwen menm m chanje, ou chanje, Gary chanje, puisque le temps a passé, donk nou pran des expériences. Pak Sent Terèz chanje, ou konprann, Dada Dous chanje, gen de tan bagay ki chanje. Men pwoblèm fondamantal yo demere. E pou mwen menm, pwoblèm fondamantal la, li gen rapò avèk edikasyon nan peyi a e ekonomi. Wè, edikasyon, ekonomi. Paske jodi a, ou mèt bay yon bèl wout, si moun nan pa konnen pou l pa mete fatra, wout la ap mwen bèl. Ou mèt bay yon bèl twalèt ijyenik, si pa gen dlo, twalèt la p ap sèvi, l ap bouche. Si pa gen fòmasyon, edikasyon, moun nan ka pa konn kijan pou l chita sou twalèt la. Donk, les questions d'éducation, de formation demeurent. Epi tou, kesyon ekonomik yo, kote ke avèk plis de serye, si nou gen de moun ki fòme, ki pran yon lòt dimansyon, e si gen yon rezolisyon pase nan peyi a, kote tout peyi a di li lè a rive pou nou fè yon bagay ansanm, m kwè ke pwoblèm ekonomik yo ap pi fasil pou nou atake yo, e paske m panse sa yo, nou, on n'a pas beaucoup avancé dessus. E ban mwen kontinye sou sa Marco t ap di a. Pwoblèm fondamantal yo, ou di edikasyon avèk ekonomi, men lè w te kandida, e E a, edikasyon se te youn nan pilye batay ke w te di w ap vin mennen. Jounen jodi a, qu'est-ce qui a changé, pou m kontinye nan kesyon Marco a, qu'est-ce qui a changé en matière d'éducation dans ce pays? Nou konstate pwofesè yo nan lari, etidyan yo toujou nan lari, pwofesè yo pa touche, gon pwoblèm dajan. Èske kèlke pa, ou te kòmanse ou pa t fini, ou dimwens debi a te mal fèt, lè m ap gade Nelly Smith te la, kisa k kreye pwoblèm sa nan sistèm edikatif la, piske E a, se avè l menm ou t ap vini lekòl gratis? Bon, fò m di w ke gen de bagay ki te en cours de chanje, gen de bagay ki chanje kanmenm. Pa egzanp, revenant du tremblement de terre, ok, nou sonje ke anpil lekòl te kraze. M ka di ke nou konstwi des centaines d'écoles. Des centaines d'écoles. Nou konstwi des centaines d'écoles, sa vle di ke nan kesyon edikasyon sèlman, si w ap pale edike, fòk gon espas pou travay la fèt. Donk nou te travay sou espas yo. Sur la question maintenant de l'accès à l'éducation, nou te vini avèk ce concept ke nou fè 5 an n ap chante l, le concept de l'éducation gratuite. Donk se te yon nouvo konsèp. E pou ranfòse ce concept, nou te menm vini avèk des autobus, bon, ki te la deja nan peyi a, men je parle de concept kote ke nou te pèmèt timoun yo ale lekòl la gratis. Kounye a, transpò lan vers et revenir de l'école, nou te asire l. Donk, se te bagay ke nou t ap met an plas nan yon peyi kote bagay sa yo pa t egziste anvan, pa egzanp. Ou dakò? Donk, sètènman, utile fallu ke, utile fallu ke yo te pase des lois, pa egzanp, pou ke edikasyon gratis la, jan nou te wè l lan, le FNE pa egzanp, ke pou yo te ranfòse l. Ok. Men ou konn sa k te genyen. Ou konnen ke m te fè fas a yon gwoup de parlemantè ki te menm di ke kòb lekòl gratis la te kòb ki t ap vòlè. Ok, alòske trè pwobableman se yo menm ki t ap vòlè l, paske se yo menm ki konn plase de moun nan diferan depatman, nan ministè yo, ou konprann? E premye moun nou te reyalize ki t ap vòlè, se te yon direktè nan ministè a, nan depatman, swa di Nòdès ou di Nòdwès, m pa sonje ankò. Donk se pou te dire ke on a eu, il y a eu des difficultés. Nou fè fas a des problèmes, paske se sûr ke lè w ap chanje yon sistèm, premyèman, le tan de fè l vin fluide, li mande yon tan. E dezyèmman, sistèm ke w ap eseye chanje a, si l kanpe anfas ou, li rann li pi difisil pou ou. Donk, èske nou fini, dayè menm si l te fliyid, nou ta pral pi vit, men m pa kwè nou t ap ka fini nan yon manda. Ou wè? M te di sa pandan tout manda m nan, ke menm lè n te travay sou aksè a, sou, nou te jwenn dè fon, menm lè ke nou te bay otobis yo, men nou te rete la kesyon de la kalite de ledikasyon. E an se sans tou, nou te kòmanse atake l. E nou te gen, si m pa twonpe m, atravè le peyi, gen prèske 500 tablo nimerik ki te gentan enstale. Kote ke kou ka fèt a yon nivo ki egal a sa k ap fèt nan yon lòt peyi. Eksepte ke se pa annik vin ak kou a epi elèv yo pa pare. Ou konprann? Donk la ankò, faudrait-il ke edikasyon an li soti depi anndan lakay tou pou timoun nan leve yon jan, pou l gen yon seri de konprann. Ou wè, donk se yon bagay ki t ap fèt sur le temps. E ankò, fòk nou, de lè m ta kòmanse l a lè pou n ta swete jwenn de rezilta yo, paske yon bagay ki kòmanse 5 an de sa, lekòl gratis, si w met de timoun ki te nan lari, ki pa t janm al lekòl, e lekòl 4, 5 an de sa, le rezilta se pou 20 an. Men ankò, fòk ke pwogram sa yo te ka kontinye, pou l te gen yon konsistans, yon konstans ladan l. Ou dakò? Men depi a l'époque de la transition, eskize m, on n'a plus entendu parler que de, nou pa tande pale de lekòl gratis la. E pa kont, kòb yo te di ki pa, ke administrasyon an t ap vòlè a. Li te toujou la? Kòb la te toujou la, yo pa pale de li ankò. E yo pa di w, yo pa pale de lekòl gratis, yo pa di w sa yo fè avè l. Donk se la k pou ta gen kesyònman, ou wè. Men lesansyèl se ke, jan m te di talè a, nou pa vin pou ni pou n akize, ni pou n akile. Wi, on analyse. La chose c'est que, menm jan m pa vle fè yon tranzisyon rèd non, menm jan avèk machin ou te konnen nan lari k t ap bay manje yo. Martelly ale le 7 février. Jodi a m ta renmen poze nou yon kesyon. Ti manman cheri w ap pale? Machin, machin ki t ap bay manje gratis nan lari yo. Kantin mobil yo. Sa k te nan Faes yo? Vwala. Te gen 12. Bon m poze w yon kesyon Gaye. Paske m pa janm tande w poze kesyon sa a. Si ou ka pa tande emisyon. Le 7 février, m ale. Kote 12 machin sa yo fè? Gen anpil nan yo ki te pake nan Sonapi, yo te disfonksyonèl. Gen anpil nan yo ki te nan men moun ki t ap fè biznis prive. Donk se pou te dire ke vwala ke. Aprè depa w la. Aprè depa mwen. Vwala ke Leta achte de machin pou bay pèp la manje epi paske se te pwogram Mateli, Mateli annik ale, epi w fèk di m gen anpil ki te pake nan Sonanpi a. Poukisa yo te pake nan Sonanpi a? Yo pa itilize. Poukisa yo te pake nan Sonanpi a? E poukisa lòt yo jis briskeman w jwenn yo nan men de manm de sivil ki genyen yo epi k ap fè biznis pa yo, k ap vann poul? Donk, la ankò, si on parle souvent de corruption au pays, sa se yon fòm de koripsyon, men ankò yon mank de responsabilite. E m vle pale de sa talè, de sans devwa sitwayen, sans responsabilite, des valeurs qui n'existent plus, ki fè ke ou mèt tande Jovenel Moïse fè sa l vle, prezidan fè sa l vle, ou mèt tande e moun ap kritike, si nou menm kòm sitwayen, nou pa pran, nou pa touse ponyèt nou, pita ap pi tris. Paske la chose la plus facile à faire, se de akize yon lòt moun. Se Martelly, se Aristide, se Préval, se ceci, se cela. Alò, ou menm ki pran fatra w la, k lage l nan lari an, se fòt Leta tou. Ou menm ki kite pitit fi w ansent a 15 an, epi w dakò a, se fòt Leta. Ou menm ki pa ka okipe tèt ou, ki fè 10 timoun nan, se fòt Leta. Ou menm k ap bati nan mitan yon ravin dlo, se fòt Leta. Donk, faut-il bien ke nou reveye nou, Gary, paske youn nan rezon ki fè m pa menm sonje si se ou ki envite m ou si se mwen ki envite tèt mwen jodi a, m panse ke pita ka pi tris. Mwen menm m te vle jodi a pou m bay mesaj sa a menm. Si nou pa leve tankou pèp pou nou akonpaye yon Leta ki gen anpil travay pou l fè, M kwè ke nou menm n ap viktim, se yon sèl bagay n ap rete pou n fè, se petèt kontinye plenyen epi youn manje lòt. Paske bagay la grav. Li grav? Bon, li grav, Gary. Yo di w, yo di w, si w vle detwi yon peyi, la chose la plus simple à faire, c'est de détruire les écoles et les universités. Wi. Bon, jodi a, mwen m ap mande m si n gen lekòl a inivèsite. Sa vle di n deja an faz de destriksyon an. Maintenant, que faire? Puisque se Jovenel ki o pouvwa, se ou ki te chwazi Jovenel, e Jovenel. Men m fèk di w ke Jovenel seul ne pourra pas. E nan sans sa kounye a, que faire? Bon, m p ap ba w manti. Nou gen yon rezo de près ki panche yon bò. k ap travay yon jan. M panse si l vle ede popilasyon an, si l vle ede peyi a, li gen yon lòt jan l ka fè l. Paske bon m di w Gary menm. An Jamayik, tout Jamayik konnen ke Kingston se yon kote k cho. Anpil moun mouri chak jou. Chak jou. Washington, akote White House, gon zòn, se yon crack house li ye, kote krim ap fèt tout lajounen. Se afè dwòg k ap jere sèlman. Ni Ozetazini yo pa janm montre w katye sa yo, ni Jamayik, si w ap wè yon reklam pou Jamayik kounye an nan televizyon, w ap wè se bèl Jamayik la y ap montre w. Donk, omwen gon mouvman k ap fèt, epi yo sèvi avèk sa pou yo pouse, pou yo bati ekonomi yo sou yon sektè ki se le tourisme. Ou menm Fotil byen ke w deside kounye an, e avèk anplè pwoblèm ou, fò w travay anpil sou anpil sektè. Donk, que faire? Le président à lui seul. Misye fò nan yon bagay. Ou pa wè se li l ap fè chak jou 24 sou 24? E mwen menm m dakò. Paske mwen menm ki apiye prezidan an. Wi. Paske mwen ki apiye prezidan an sou lè Martelly. Menm lè m ta fè pwogram prezidan sa a, m pa t ap ka fè l jan n ap fè l la. Imajine w ke pandan m prezidan epi yo rekòmande m pou m al fè kiraj nan Latibonit, pa vre? Epi m kontan, bagay ki pa fèt depi 40 an, epi Martelly pral fè, so m ale. Men pandansetan tou, yon ti kiraj ki pou ta fèt pou 100 000 dola. Epi mwen m kontan m pral fè kiraj la. Men lè nèg yo mete yon milyon dola pou kiraj la, m pa konn diferans la. A wi. Men pa kont misye konnen li menm. Misye li menm, ou p ap kapab ba l yon pèl pou yon pri pou l pa konnen ke ou vòlè l. Donk se avantaj sa ke n genyen, misye nan yon domèn ke li metrize. Posede. Ou di metrize, m di posede. Sa e bagay pa l la menm. E m te gen chans, m toujou di sa, nan yon moman pou m te fè kanpay avèk Jovenel, m fè du nord au sud, lè m di sud lan, pwent prèskil lan, donk Grandans avè l. Se yon mesye, chak 5 kilomèt, chak 3 kilomèt, depi gen yon rivyè, l di w sa tèl bagay, tèl. Donk se yon mesye, kote w wè l ap travay kounye an, sa se afè pa l. E erezman pou Ayiti, si nou sonje lè n te lekòl, lè yo te konn ap di Ayiti te yon peyi esansyèlman agrikòl e ke Ayiti te rich alepòk, se bagay sa yo ki te fè Ayiti rich. Sèl jan pou n soti yon ti jan vit nan mizè a la, se pou n sèvi a sa n genyen. Paske gen moun ki vle de bagay epi yo pa gen mwayen. Jodi a ki sa n genyen jan prezidan di a? Nou gen tè yo, nou gen dlo yo, nou gen moun yo. E anplis de sa, ou ka di anpil kote gen tè. Tè nou an se yon tè ki klase pami les meilleures terres paske jodi a li bio. Di o fèt ke yo pa janm sèvi avè l, li bio. Donk si nou rive nan yon standard de qualité epi prezidan an ta reyisi remete Ayiti sou yon sur la carte géographique de l'exportation, sur la carte de l'exportation, ok, kote ke nou rekòmanse ekspòte fig bannann, nou rekòmanse ekspòte kakawo, nou rekòmanse ekspòte kafe, nou fonse nan vetivè, mango, nou fonse nan mango. 1, ça fait quoi? Sa fè ke premyèman, Ayisyen nou yo o travay. 2, li diminye le flux migratoire tou. E avan yè, m te gen yon reyinyon avèk yon peyi ami, des étrangers. M di yo sa. M di yo poukisa nou pa mete mwens kòb nan gad kòt nou an? M te di sa deja Bahamas yon lè. Paske y ap envesti yon pakèt kòb nan gad kòt pou Ayisyen pa rive nan peyi yo. Ok? Donk y ap depanse dè milyon pa jou pou siveye lanmè a. Alòske si yo pran yon moso nan milyon sa sèlman, yo envesti l nan Nòdès, yo envesti l nan Nòdwès, epi yo pèmèt moun nan ret lakay li, l travay. Moun nan ap kiltive latè, l ap rete, l p ap pran lanmè a. Ou konprann? Donk ou rezoud pwoblèm migratwa la. Sètènman m konprann ke gen de peyi tou ki ka pa kontan ke nou antre nan pwodiksyon, paske jodi a ke nou pa pwodui, nou vin konstitye yon mache pou yo. Nous sommes les consommateurs. Alòske le jou ke nou antre nan pwodiksyon, nou pa pran nan men yo ankò, se kòmsi y ap pèdi yon mache. Donk pafwa ou wè peyi a ap bouyi la, peyi a cho, se pa Ayisyen sèlman k ap bouyi anndan peyi an, gen de men kache, ou wè, k ap lage gaz nan dife a pou ke bagay yo pa stab, pou yo pa mache. Donk, faut-il bien ke nou menm nou pran desizyon nou. Gary, fò nou ka fè dè evalyasyon. Kijan w vle? M pa t konn istwa a, m pa konn si e vre, men pou yo di m yon jèn gason kouche devan yon machin, machin nan pa pase. Non, w ap pale de etnoloji, yon etidyan. Bon, nou menm nou gen pitit. Nou gen pitit. Kèlkeswa sitiyasyon an, On machin ou pa jwe on machin. On machin li gen, ou ka kalifye l de, li ka on komodite. Si m pral nan sinema m pran on machin, se on komodite li ye. Li ka yon abri jodi a. Paske si w gen on machin blende pandan y ap tire w ladan l, ou an sekirite. Li ka on zam. Nou wè li, Nouyòk, on machin antre nan foul, li tiye moun. Ok? Nan ka lòt jou a, lè yo esplike ke mesye a se kouri l ap kouri paske y ap anvayi l. Se te yon zouti de sovtaj li te ye pou li. Kounye a, yon moun k ap eseye sove tèt li, p ap panse a wout devan machin nan. Se ou menm ki pou konnen ke w pa dwe kouche plat devan machin. Kèlkeswa sa k ap rive a. Gen anpil jan pou goumen, Gary. M kwè ke lè a rive pou jèn gason, jèn fi nan peyi a kòmanse kanpe dwat, fè yon jan pou moun sispann eksplwate yo. Paske se eksplwate y ap eksplwate jenès la. Y ap fè yo fè de bagay ki pa menm gen sans. Kijan w vle pou yon moun, paske timoun yo jèn, yo ka panse tout voum se do. Se pa vre, tout voum pa do. Lè w jèn ou fè nenpòt kisa. Se a lòt moun ki dwe pou jisteman, talè a ou t ap di kijan n ka ede. Laprès, fò n pale de bagay sa yo. Ou pa ka al kouche volontèman devan yon machin. Li senpleman pa fè sans. Pa gen yon afè de kòz la te la, ou te gen rezon, ou pa gen rezon. Kounye an, si ou dakò pou mouri pou yon kòz, bon, la se yon lòt bagay. Donk, prezidan, ok, anvan n pase a ED, gen de aspè ki fondamantal nan jesyon. Alò, prezidan, e wè, m ap di gen anpil moun, swa te kont ou, swa de entèlektyèl k ap fè analiz, yo estime gen anpil moun ki fè anpil richès pandan w te la. Paske. M ka entewonp ou rapidman. Paske m renmen jan w entwodui bagay la. Men m ta renmen di w davans tou nan entwodiksyon pa w lan ke ou fè m souri. Paske j'ai rencontré ces intellectuels. E jodi a, mwen menm opinyon m, ce sont les plus grands bluffeurs de ce pays. Exact. Pa de pwoblèm. Mèsi. Ok. Mentnan, nan ekri, nan jounal, nan deklarasyon k ap fèt, yo di gen anpil moun ki te nan anviwònman w ki fè anpil kòb. Mentnan, èske lè w te anndan pouvwa, lè w ap jere, ou te konn sa? Si w pa t konnen, lè w kite pouvwa, lè moun ap di kounye a w andeyò, kijan w analize sa, kijan w wè moun sa yo ki te genyen, ki te otou de ou sou kesyon koripsyon? Monchè, yo toujou di ke lè w nan yon kay yon fi, epi l ap fè bagay sou ou, ou se dènye moun k ap konnen. Pa vre? Ebyen, si pandan m te prezidan an, gen de moun ki t ap fè de bagay, kòm m pa t nan bagay avè yo, m se petèt dènye moun ki pou ta konnen oubyen k ap konnen. Men, m poko janm gen okenn enfòmasyon. M pa di, m pa ka di pa t gen de kowonpi. M pa ta ka di l. Okontrè, mwen prèske sèten ke te gen de moun ki t ap fè afè pa yo. Men de la pou m di w ke mwen idantifye yon moun oubyen m konnen moun ki anrichi l sou gouvènman m nan, m pa okouran. M pa okouran ou dimwen yo pa pale sa avè m paske m pa rantre nan lojik sa. Men èske gen moun, m t ap ba w egzanp talè a, nan lekòl gratis la gen moun ki fè resèt. Pa egzanp, gen de moun tou ki di yo gen lekòl, yo pa gen lekòl ditou. Se lè nou vin antre nan lojik de fè dè zankèt, mennen dè zankèt ke nou te vin remake sa. Gen moun ki gen lekòl la, yo di w gen 300 elèv, paske leta t ap peye prè de 90 dola pa elèv, yon bagay konsa. Donk, ameriken, yo t ap peye pa elèv. Donk, moun nan gen dwa di w li gen 300 elèv, epi lè w al verifye, w wè gen 130 elèv. La ankò, se yon fòm de koripsyon. Oubyen ankò, de kontra ki ka pase pou de moun, la ankò, li ka yon fòm de koripsyon. Men pou moun ki pa konprann leta yo byen, lè kontra, yo pa pase pa Palè Nasyonal. Les contrats sont signés au ministère, à la planification, nan chak ministè yo, epi premye minis lan ka okouran de kontra k fèt. Dèfwa tou yon bagay ka pase, epi menm premye minis la pa konnen. Mwen menm, m viv de moman kote m wè ke gen de bagay ki fèt, epi tout konsèy de minis la pa okouran. Se apre ke nou rann nou kont ke gen yon bagay ki fèt. Ou konprann sa m di w lan? Menm jan an tou, dèfwa ou gen yon minis, minis la nan ministè a, se li ki minis la, epi e pa li k ap jere ministè a. Se yon ansyen minis ki pi enfliyan. K ap dikte l. La ankò, se yon fòm. Menm pa dikte l. Ki veritab minis la. Ki veritab. Sa vle di ke menm minis ki la, dèfwa l pa konn sa. Li pa konnen ke li bay yon lòd epi lòd la pa egzekite, se paske yo pa pran lòd li a, se lòd lòt minis la yo pran, ansyen minis la. On a vécu des moments comme ça. Donk, faut-il bien ke se moun ki o sèvis yo, ki pou konprann, pou yo antre nan yon lojik de, si gon, pa egzanp, un pouvoir fraîchement élu, ki bay des directives, li te nome pou sa, faut-il bien ke tout moun antre nan lojik apiye plan prezidan, paske plan prezidan se ke li te fè des promesses, moun yo vote l pou sa, donk pou l ka reyisi, fò tout moun ta mete yo travay. Gen de ka, prezidan. De ka. Gon ka ki gen rapò avèk curage, jan w t ap di a, nan Gonayiv. Moun nan gen kontra epi li pa fè travay la, li te oblije remèt kòb la. Lè w pandan w ale a la, li oblije remèt kòb la. E dezyèm ka, se yon ka yon wout ke w bay pou fè, ke pouvwa gouvènman an ap fè nan Tomasik, epi yo pa fè wout la, paske kòb la te gen pwoblèm ladan l sou materyèl dominiken elatriye. Men wout la jiskaprezan pa fèt. Nan dezyèm kòb la, yo pa remèt li, men premye a, moun nan remèt kòb la, kòb curage la. Sètadi se de moun ki anndan pouvwa a, epi pandan yo la, yo pran, yo di yo se tèt kale, epi yo tèni imaj pa w ou menm kòm prezidan, paske yo pwòch ou. Nan ka sa, ou gen dwa pa konnen, e se petèt lè w kite pouvwa a ou vin konnen. Jiskaprezan, petèt m ka sispèk de kisa w ap pale, men m pa atade m sou ka sa yo paske yo nonbre. Anpil, anpil. Pa egzanp, pa egzanp, m ka ba w youn ke m te konnen. M konnen ke w pran ministè enteryè, ke w pran Triomphe, gen anpil firm ki t ap travay sou bagay sa yo ke n te oblije voye ale. E y al a kòb menm paske yo pa fin travay yo, men lè n gade nou wè ke pita t ap pi tris. Nou te pratikman oblije fè yon jan pou n te fè yon antant avèk yon firm chinwaz, pa egzanp, pou te vin fini kèlke imèb pou nou. Bon, sa, li sanse kouran. Ou wè sa m di w lan, se pa, li pa yon bagay nòmal. Nòmal, wi, men li repete tout tan nan administrasyon piblik la. Li repete. Ou wè, kounye a, yon fwa bagay sa yo rive, se la relèv ki pou pran l. Ki sa? Se lajistis, se komisè gouvènman ki pou deklanche ankèt li. Se de bagay konsa ki pou fèt, ou wè. Men la, m pa ka atande m ap fè dè evalyasyon sou sa, paske m pa menm konn kijan pou trete yon ka konsa. Yon ka konsa, se lajistis ki, depi gon bagay ki pa sa pou lajistis, chak moun fè vrè wòl yo. Se pou sa ke m te pwone lendepandans dè pouvwa. Se pou sa ke m met sou pye le CSPJ. Jodi a, lajistis mèt tèt li. Men faut-il bien que la justice fè travay li. Faut-il bien que jij yo konprann ke fò yo fè bagay la a yon sèten nivo, ou konprann, pou nou yo pa ap libere moun ki nan move zak, pou yo atake moun ki koupab kèlkeswa kote l souche a. Ou wè, donk sa se li ki pou fè, se travay pa lajistis la. Donk faut-il bien que la justice fè travay li. Eudes. E wi, e m ap fè yon ti retounen nan E yo. M sonje Michel Martelly, prezidan de la Repiblik, te fè kanpay avèk E yo. E pratikman edikasyon, anviwònman, eta de dwa. Pou edikasyon an, e ou kapab repwoche kèlke bagay, men volonte a te la. Anviwònman. E Matthew vin demanti pou l di pa gen twòp bagay ki te fèt nan anviwònman. Eta de dwa, e Michel Martelly, sou prezidans li an, se prezidan ki pase plis konsèy elektoral pwovizwa. Pèmèt mwen, pèmèt mwen. Fon ti tann, prezidan, ban m fini. Non, w ap enimere, m ta renmen nou pran youn pa youn pou ke si m gon bagay m ap di sou chak. Non, e sa m pral mande. M pral mande w tout sa epi w ap reyaji sou rès yo. M p ap sonje sa w di a. Wi. Pou eta de dwa, m kwè Michel Martelly se youn nan prezidan ki gen plis konsèy elektoral ki pase sou li. Plis de 4 konsèy elektoral. E pami E sa yo, ki E ou satisfè de pèfòmans ou ladan l, ex-prezidan? Bon, an tèm de rezilta, m ka di ke si w pran edikasyon, gen de bagay ki fèt. Paske rien que la promotion de l'école gratuite, se yon bagay pou mete, pou fin pa mete nan tèt moun yo. Donk, si w pran edikasyon sèlman, si w pran le concept du partenariat public privé, kote ke dyaspora a t ap patisipe nan fè edikasyon yon reyalite. Paske se yon nouvo konsèp. Se atravè le E ke tout sa te posib. Le concept de. État de droit. Non, pou l'état de droit, ou pale de konsèy elektoral. Si w ap gade sou konsèy elektoral. E ou pa reyisi transmèt pouvwa a yon prezidan ki eli. Bon, mwen m ap pran tout blam yo paske se le président, le président a toujours tort, m pa gen pwoblèm. Men si on va vers les faits, kounye a m ka demontre w pa A plus B que j'ai tout fait pour aller aux élections, qu'on m'a toujours bloqué. Donk la, ou te nan peyi an, m pa kwè ke m gen anpil deba pou m fè sou sa. Deba a fèmen. Mwen menm, m tou di w, si w vle akize m, m pran akizasyon, m te prezidan, m pa ka fè lach. M pa yon lach. Ok, se sou Michel Martelly ke sa rive. Men dan la reyalite, fò sonje tou, si w gen bòn memwa, ke menm konsèy elektoral pèmanan m te gentan fè l. Donk, si tu vas parler de mes réussites en tant que, et pour l'état, dans ce secteur, état de droit, m se petèt youn nan moun ki fè plis kanmenm. Paske pèsonn pa t oze mete CSPJ 1, on parle d'état de droit, mwen fè l. Pèsonn pa t vle ale vers le Conseil électoral permanent, m ale vè li. Les détracteurs fè m fè bak. Donk la deja, e ou pale de CEP, un CEP a, ki wòl CEP a? Donk si m fè 4 CEP, sa vle di m te dwe fè eleksyon 4 fwa. Men kounye a tou, si eleksyon an pa fèt, wa sonje ke se te dife, nèg t ap boule lekòl, nèg ap boule moun, yon seri de kote, e tou sa pou anpeche m pase pouvwa, pou yo te ka fè sa yo fè a. Yon tranzisyon ki nous a coûté beaucoup d'argent e ki fè n fè bak, ki fè ke menm travel warning nan yo fè w fè bak ankò. Si w vle akize Martelly, akize Martelly. Viza m nan lestomak mwen, m pati lè m vle. Mwen t akize Martelly. Ou konprann? E pa pou wè Martelly, non. M pa vin la pou Martelly, mwen Ayiti. Donk, on peut toujours parler de Martelly. E Martelly ki devan m nan. Non, m pa gen pwoblèm pou sa, men Martelly k ap toujou devan nan tou, e l ap devan anpil kote tou. L ap devan, l ap devan. M pa gen pwoblèm. E m deja di w, se pou blam tou, m pran blam yo. M pa pral di se pa fòt mwen, se fòt Guy Pierre Paul Charles. E mwen ki te prezidan. Men m di w tou, si w vle antre nan lè fè, dan lè fè, fò w sonje ke m voye lwa elektoral, yo pa vote l. Donk, se yon lwa elektoral. Kounye an, mentnan, èske ta pwopozisyon, èske w vle di m ke se pou m te pran pòz diktatè m pou m fè l san le parlement? Kounye an, w gen dwa di m sa. Paske mikwo w devan w, w ka di m sa. Men pa di m yon bagay tankou w ap akile m, epi, epi. M pa gen pou m akile w, non, m poze w kesyon. Non, w p ap kapab tou. M konn longè w. Michel Martelly. On va se mesurer. Se longè anfas lajè. Michel Martelly, ou s on eleman anndan etchenmay la ki tout moun di ki reyisi. Reyisit la vle di kisa? Si Michel Martelly afiche la, l ap gen moun. E si Michel Martelly mete yon bal a 100 dola ameriken, l ap gen moun. Èske pase 5 an, fè 5 an, sa anpil prezidan pa reyisi, sa vle di Michel Martelly se yon prezidan ki reyisi? Pou mwen menm, gen anpil jan w ka mezire reyisit la. Si w vle mezire l pa rapò a moun ki pa reyisi, wi ou reyisi. Men si w vle mezire l sitou pa rapò a sa w te vle fè, m ka di ke mwen gen yon sèl bagay ki fè konsyans mwen pè. Mwen konnen ke m te bay le meilleur de mwen menm. Men pou bagay m te vle fè, non sèlman yo pa fin fèt, bagay ki te kòmanse fèt, yo koupe yo, yo gate yo, nou fè anpil bak. Donk mwen menm, si on parle de peyi, m pa satisfè. Si on parle de peyi, m pa satisfè. Toutotan m pa wè rezilta, m pa ka satisfè. M son chèf dòkès, mwen renmen lè bagay la pafè. Ou yon chèf dòkès, li gen la gen 100 enstriman k ap jwe. 100 enstriman. Depi youn fè yon fos nòt, l ap konnen. Donk m son nèg ki renmen la, m renmen ale vè la pèfeksyon. E lè fos nòt la fèt, li raple pou yo korije. Sètènman. Donk mwen menm gen anpil bagay m wè k fèt la a. Se pou sa m di w ke il ne s'agit pas seulement, ou wè mwen menm m pa ta menm renmen pale de prezidan jodi a. Paske se pou prezidan an. Nan sa l ye la a, m ba w garanti ke l ap reyisi nan sa l ye a. Nan afè kiraj kano yo, pandan n ap pale la a, nou pa konn konbyen baraj ki gentan ap konstwi. Nou pa konn konbyen kilomèt wout ki gentan fèt. Sa vle di ke Pòtoprens ka an ebilisyon. E ou ka sezi wè ke Lartibonit li menm kounye an, se premye e baz ki pral kanpe a prezidan an, oubyen la peyizanri menm, pou savwa deja, paske l konnen deja sa prezidan ap fè. Ou ka wè se li menm ki premye mayon ki pral kanpe a prezidan. E yon fwa prezidan reyisi repete sa l ap fè nan Latibonit lan, dans le sud, dans le grand sud, donk osi dans la Grandans, dè zòn kote gen pwodiksyon ki ka fèt, m panse ke y ap kòmanse konprann sa l ap fè a. Paske la m si l ap reyisi ladan l. Paske kisa moun sa yo bezwen pou yo travay? Yo pa bezwen lajan. Yo bezwen dlo a, yo bezwen tè a, ti semans, angrè, epi y ap o travay. Donk mwen, m si ke la prezidan ap reyisi. M ta pito ke nou chita jodi a pou n pale dè blofè jisteman. Pa egzanp, m ka di m konn moun ki chita epi se kritik y ap fè sèlman. Si w ap kritike pou pwopoze yon bagay, yon lòt bagay, ou nan pozitivite a. Men si w ap kritike jodi a pou w mete moun anfas lòt, oubyen pou w akize moun sèlman pandan ke ou menm, atansyon, k ap pale a, k ap gade a zye w epi zye pa w sal, monchè li lè pou n kòmanse denonse moun sa yo. Paske se sa k vin rive a talè misye t ap pale de yon elit, mwen m chita avèk yon elit yon lè, de moun ki te bezwen rankontre a prezidan yo, yon elit. Epi m wè se pa yon anbasad etranjè yo pase. E premye bagay m di yo devan anbasadè a, m di, men je ne vous comprends pas, hein. Paske ou konnen elit sa a gen yon fransè l konn ba yo dèfwa. Epi m rive sou li, m di, je vous comprends pas. Vous avez besoin de rencontrer votre président, vous passez par une ambassade étrangère. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Ou bezwen prezidan w epi w pase pa yon anbasad. Donk ou panse se anbasad la ki ka fè w wè prezidan? Epi lè sa se Michel Martelly ke w ankò panse gen yon anbasadè ki pral vin fè m pè, ki pral vin fè m wè avè w. E m di yo sa devan anbasadè a. Anbasadè a kalme ak di non, vous savez, on travaille avec eux. M di men kanmenm monchè, anbasadè, menm ou menm ou pa t dwe fè sa. Se pa ou menm ki pou fè m rankontre elit ayisyèn. Epi elit ayisyèn nan, bon m bay pwoblèm nan. Sa choke w? Non men, èske l fè pa choke m nan? Pou yon elit, m se prezidan nan yon peyi, ou bezwen avè m, mande yon rankont o palè. Fini, poukisa ou pase pa yon anbasadè? Nan tèt yo, anbasad la se li k met ou, e li k mete w, anbasadè a, e li k chèf ou. Si w se yon elit epi w panse ke se yon anbasadè ki ka fè w a prezidan, ou gen yon pwoblèm nan tèt ou. Ou pa yon elit entelektyèl, ou gen yon twou yon kote deja. Ok, se menm jan an, mwen m panse ke li lè pou nou pale a sektè prive nou. Paske, anpil bagay ki fèt nan peyi a, fòk se sektè prive a k pou fè yo. Lòt jou m ap kanpe, m di sektè prive a, e pa gen kòb pou devlope peyi a. Sa pa vle di ke m nan moun ki gen kòb yo. E pa kòmsi m ap voye w mal, e pa gen kòb, m gen kòb non. Men lè w pran sa k gen pou fèt ann Ayiti, faut-il bien que jodi a, sektè prive sa a, li kòmanse antre nan patenarya avèk de grandes firmes étrangères ki gen lajan pou fè devlopman. Faut-il bien que bank peyi a kòmanse mete de pwogram sou pye pou ke malere ka jwenn kòb prete, moun pa ka aji san kòb, e fò minimize risk yo, m dakò, minimize les risques. Faut-il bien que si tout bank mete ansanm, yo di leta pa egzanp, fè yon jan, pran Kanaran pa egzanp, ann fè yon jan, tè yo, ann distribye tè yo nou menm bay malere yo. Tè sa a kounye an se yon asèt ke l gen nan men l, malere a. Kounye an mwen menm, le fèt ke malere sa a gen yon papye tè nan men l, m ap prete l kòb pou l bati. Men sa se yon patenarya li ye. Yon pwogram antre lè bank e leta pou ke ti malere ka jwenn tè nan men leta, epi prive a fè l jwenn kòb prete. Paske tè a se yon kolateral li ye. Men nou pa panse a anyen. Sektè prive a ankò, ou pa konnen ke sektè prive a gen yon sektè ki vle yo bloke e 23 pwodui a, gen yon lòt sektè li menm kontrebann nan bon pou li. Nou pral vin sou sa toutalè, kesyon kontrebann. Wè, donk, faut-il bien que dans tous ces secteurs, ke nou antann nou pou nou konnen sa k bon pou peyi a, pou ke finalman nou bliye chak ti gwoup bliye tèt yo, pou yo di ke on sera bien mieux dans un pays kote tout moun alèz. Men nèg yo pito yon peyi kote tout moun mal alèz, men yo gen yon seri de kontwòl. Faut-il bien ke bagay sa yo chanje? Prezidan Martelly, èske ou panse, gen anpil moun ki estime ou te, pandan 5 an, ou te gen yon chans enòm, pouvwa a te gen yon chans enòm paske te gen yon kòb ki Petro Caribe ki te egziste, kote n te ka itilize l pou n atenn objektif ou, atenn objektif epi fè devlopman. Men anpil moun tou pwente di dwa le fèt ke te gen kòb sa, yo pa wè anpil bagay fèt avè l. Kijan? Non, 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 non. Non, moun ki di ke pa gen anpil bagay ki fèt avè l la, se, mwen m ap di c'est un mensonge. Wi, se jisteman e sa k fè m ap poze w kesyon. Kounye a, di nou, eksplike a peyi a, itilizasyon de kòb Petro Caribe a, kisa nou reyalize avè l an tèm konkrè? Gade. Si m ta ale pou m pran pou pwodui sosyo sèlman, ok, lè ti manman cheri, lè ede pèp, w ap pale de anpil lajan. Paske imajine w ke ou gen yon grann franj nan popilasyon an, m pa sonje le chif egzak de manman k ap touche 1000 goud chak mwa. Se te yon pwogram ki te byen bati. Lè w pran ede pèp, lè w pran kore etidyan, lè w pran kantin popilè yo ki te bay manje gratis, lè w pran restoran yo, restoran kominotè yo, yo menm ki te vann plat manje a 10 goud. Plat manje a 10 goud, men l pa koute 10 goud, mesye. Ok? Lè w pran otobis k ap mennen timoun yo lekòl gratis. Alò, mo gratis la sanble kòmsi m ta di w pa gen 5 kòb ki depanse. Se pa sa l vle di. Mo gratis la vle di nan sans sa, ou te gen aksè a. Ou pa peye. Ou pa peye. Men Leta peye pou li. Lè w pran chak teren foutbòl ke n fè nan diferan kote nan peyi a, chak teren foutbòl sa yo, nou mete gazon sentetik sou yo. Ce sont des choses qui coûtent. Lè w pran kantite lekòl pwofesyonèl ke m bati, plis de 18, li koute lajan. Lè m di nou konstwi dè santèn lekòl, li koute lajan. Lè n ap bay etidyan laptop, 3, 4 mil, 5 mil laptop, li koute lajan. Lè w pran ministè de lenteryè, li koute lajan. Lè w pran le Triomphe, li koute lajan. Lè w pran wout ke nou fè, li koute lajan. E m kwè ke se premye fwa ke an Ayiti, similtaneman, nan chak kwen peyi an te gen yon bagay ki t ap fèt. M gen enpresyon se sou lè Martelly ke nan chak kwen peyi an te gen yon bagay ki t ap fèt. Lè w pran sa nou fè Jakmèl la, li pa sanble anyen. Se de lajan. Se de lajan. Le Convention Center, tout, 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 tout bòdmè lan, se de lajan. Bon, bon, è Martelly an bay Ayiti yon bagay ke m pa kwè lajan te ka bay. Se sou è Martelly a ke finalman, aprè 24 an, yo te byen wè Ayiti, Ayiti était bien vue de la communauté internationale. Mwen, m gen dwa met yon moun an defi vin fè sa m te fè a. Paske pa bliye se yon aktè m ye, se yon vedèt mwen ye. Sa m ka fè, menm jan jan w fè emisyon an, m mèt achte 30 radyo, m mèt al pran kou, m gen dwa pa ka fè l jan w fè l la. Enben fò w reziyen w ban m sa m genyen an tou wi. Vedèt entènasyonal sa k kanpe devan lan, lè m prezidan, Hollywood vire gad Ayiti. Tout star gad Ayiti. Epi yo wè m yon lòt jan. Epi m prezan nan tout, m te di w sa. Lè m monte prezidan epi m al, premye fwa m al nan caricom, epi lè yo mande Ayiti pale, epi se kijan, se, epi, epi m wè gwo nèg ki kòmanse pale. Epi m mande sa k gen, yo di m se misye k reprezante Ayiti. Misye se ansyen premye minis jamayiken, PJ Patterson. M mande misye, hola, silvouplè, hola. M di hola, alo, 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 alo. Li sispann pale, yo mande sa k gen. M di Ayiti gon vwa kounye an, e vwa a rele Michele Martelly Presidente de la República, e mwen k ap pale pou Ayiti. Sa vle di ke avan, menm a leksteryè, Ayiti te bèbè. Sa di gen yon ouvèti te fèt sou lemond. Wi, gras a jan ke nou ye a. Sa vle di ou nèg gen a prezidan nan plas mwen, ou gen menm pouvwa, ou pa ka fè sa m te fè a. Le monde entier te gen les yeux fixés sur Haïti. Gen de prezidan ki vizite Ayiti, se pa rapò a amitye ke m devlope avè yo. Se amitye ke m devlope avè yo ki fè yo vin vizite Ayiti. Gen de somè ki fèt Ayiti, Carifesta se premye fwa l fèt an Ayiti, Carifesta gen de deseni ke l ap fèt patou. Se paske m te mande, menm lè tout moun di Ayiti pa t ap ka fè l, m di n ap òganize l, n ap ka fè l. Non sèlman m mete kominote a an konfyans, m mete Ayisyen an konfyans, nou fè l. Lè m te chairman caricom, se pa yon bagay yo ofri m, se mande m mande pou m lead, pou m le leader de la région. Yo ban mwen l e m fè travay mwen. Alòske gen de Ayisyen ki k ap vle tout djòb yo, men pou pèdiyèm nan. Se de, e la ak diferans lan wi. Gen anpil nèg ki di yo pati al nan bagay la, men e pèdiyèm nan y al fè yo chita nan otèl yo. Oubyen ale yo p ap pale. Mwen menm lè m ale, m pale tout moun wè m. E m fè konnen gon Ayiti k kanpe djanm la. Alò, kòm yo t ap bòykote m, yo pa montre. Lè m rive nan Parlement européen, epi m fin pale d Ayiti, men pa de Michel Martelly m t ap pale. E l sou YouTube. Nenpòt lè fò w pase l nan Scoop. Nan TV. Fò w pase l. Wi. Nan Scoop TV. Gary, fò w pase l. N ap pase l. Lè Michel Martelly fin pale d Ayiti, yo fè 5 minit ap bat bravo pou mwen. E se pa manti m t ap bay. Al tande sa m te di. Sa vle di ke mwen menm kòm prezidan tou, m te bay Ayiti yon lòt imaj. M ap pale de lajan Petro Caribe. Bon, konbyen kòb sa koute daprè ou pou bay Ayiti yon lòt imaj? Konbyen moun ki ka fè sa n te fè a? Ou panse nenpòt kiyès ka vin la epi fè sa n fè la? Okontrè, gen de moun ki ka vini epi yo fè Ayiti wont wi. Gen de moun ki ka vini fè Ayiti wont. Menm jan gen de moun ki ka vini pandan y ap pale l mal nan peyi l epi lemond antye apresye moun nan. Marco. Marco mèt pale. Bon, e m ap tande prezidan an, men m ap retounen sou premyè kesyon m te poze prezidan an, paske li gen yon bagay ladan ki enterese m. E li chanje, mwen chanje, Gary chanje, donk se si ke n chanje, piske gen 5 an k pase, nou chanje, vizaj nou pa egzanp chanje, men li di tou ke sou plan edikasyon, sa pa chanje, sou plan ekonomik, sa pa chanje. E ekonomi yon peyi, donk se yon bagay ki gen anpil enpòtans. E ekonomi an pa chanje, edikasyon an pa chanje, e si n ap gade nan sosyal la, gen yon pakèt bagay ki pa chanje. E sa raple mwen yon famez pawòl ou te di, m pa konnen nan ki sikonstans ou te di l, m panse ou pral eksplike l la, moun yo ka byen konprann. Èske se paske lè w vin prezidan ou tèlman jwenn kontrent, ou jwenn anbich, sa w te gen nan tèt ou pou te fè yo, ke w vin pa ka fè yo, ki fè yon jounalis ki te poze w yon kesyon, ou di misye lè l prezidan, la konprann. Èske ou rankontre anpil difikilte pandan ou te prezidan? Paske yo fè m konnen ke menm nan yon liv ou ekri, ou di ou panse lè w ap kite pouvwa a, moun yo ap mande pou w rete, y ap fè manifestasyon pou w rete. Alò ke 5 an pase, e pa sa k rive. Èske se yon bich ou te rankontre kòm difikilte ou te rankontre ki fè ou rive kòmsi ou pwononse bagay sa a e bagay sa a rete a chak fwa lè yon moun ap fè yon bagay, moun nan di w monchè, lè w tèl bagay w a konprann. M renmen kesyon an. Fò m di w ke après avoir fait, vécu cette expérience, m ap di nou, m ap anonse nou piblikman, haut et fort, que le personnage, le président de la République, surtout en Haïti, surtout en Haïti, ou bien peut-être en Haïti seulement, men sa se yon reyalite m pral ba w la, est le personnage le plus fragile de la société. Le personnage le plus fragile de la société. Sa vle di, se nèg ki gen mwens pouvwa, se nèg ke yo pi atake, se nèg ki gen mwens latitid pou l fè menm sa l vin fè menm. M pral mete w alèz. Le président est nommé par la population puisque yo vote l, ou dakò? Donk misye gen yon bagay li di moun yo l pral fè. Epi le président maintenant choisit un premier ministre. Depi, alò m ap montre w, depi nan konstitisyon wi, le président est faible. Epi yo, prezidan nonmen yon premye minis, e premye minis lan li menm gen dwa vire l fè sa l vle li menm. Epi prezidan pa menm ka revoke l. Bon, sa se pou prezidan. M pral montre w kote prezidan an ka chire nèt. Kounye a premye minis la, si l pa fè travay li byen, li ka pa konnen, paske m sot ba w egzanp, ke nou viv sa, ke minis la fè yon lòt bagay nèt, menm lè premye minis la ta vle fè yon bagay, minis la li menm ka fè yon lòt bagay ankò. Donk se pou te montrer que quand les institutions sont faibles, les institutions quand elles sont faibles, rien ne marche. Egzanp, n ap pale de koripsyon. Èske se yon sèl pwoblèm ki fè koripsyon anvayi peyi a? La justice est faible. Paske si chak fwa yon moun te fè yon bagay ki pa sa, epi ou te gen pou al peye pou li, yon moun t ap reflechi anvan w fè l. Kounye a w pral di, men poukisa n pa fikse lajistis la? La justice est indépendante. La justice est indépendante. Avec le CSPJ, elle est indépendante. Anvan CSPJ a ankò, omwen yon moun te gen latitid. Paske la ankò, se vous qui nommiez le président nommait les juges. Donk, le fèt ke w ka pa renonmen, petèt ou te gen yon latitid, ou te ka yon ti jan bay yon presyon pou jistis la fè yon mouvman. Lè ou fè l endepandant, kounye an yo pa pran pawòl nan men moun, yo fè l jan yo vle. Kounye an, si c'est une justice ki bezwen training toujou, si se yon jistis ki pa byen peye, paske, eskize m mesye, se menm jan lè y ap di m ke nan demokrasi a, kounye an, vwala, gen de moun yo gen 3 mwa yo pa touche. Bon, premye kesyon m mande moun nan, sa yo voye moun nan al fè? Sa yo voye moun, si pou moun travay 3 mwa w pa touche, depi nan leta w ap travay ankò, kisa yo voye w fè? Men ankò, se paske nos institutions sont faibles, il y a pas d'ordre, il y a rien, bagay la pase nenpòt kijan, tout moun reziyen yo, men mwen m pa menm kwè l posib pou moun fè 3 mwa ap travay, ou pa touche. De kisa w viv? Ou p ap touche milyon. Si y al labank, ou ka pa menm gen ekonomi menm. Kijan w fè kontinye travay? Donk obligatwòman gen yon lòt bagay w ap fè. E n antre nan yon lojik de Ayiti se konsa l mache. Ou di ou pral kanpe fwontyè a la, nou pa gen pwoblèm n ap kanpe e pwoblèm gen sou fwontyè a. Ok, men fò w konprann ke gen de zòn pa egzanp ki viv de Pwodui sou zòn fwontalyè? Wi, men k ap viv de Malpas? Wi, dezòd k ap fèt la, de koripsyon. Koripsyon? Ok. Zòn nan viv, donk kounye a m pa gen pwoblèm ke w pral jere la question de la frontière, men faut-il bien que parallèlement oubyen similtaneman ou pote yon altènativ a zòn ki t ap viv de koripsyon nan zòn nan. Donk la question peut paraître simple, mais rien n'est simple. Tout est lié. Tout est lié. Se pou sa m di ke m pè. Lòt jou moun mande m sa m wè pou Ayiti, m di m pè. M pè. Poukisa w pè a? Gary, sa yo rele sans responsabilite a, yon Ayisyen pa genyen l. Sans responsabilite. Se pa anvè Leta sèlman non, menm anvè tèt ou. Gary, kijan w vle pou m rete, pou m di se nan mitan yon ravin m pral bati kay mwen? M pa ka pa pè pou ou. Fò m pè pou ou. Kijan w vle pou w konprann ou wè ti nèg 20 tan, ou wè l chaje kòb, ou pa menm konn kijan l fè kòb la, ou dakò pou pitit fi w marye avè l. Paske l gen kòb. E vwala ke talè yo pral arete yo poutèt dwòg. Sa vle di ke ou pa gen sans responsabilite. Kijan w vle ou pa ka manje ou menm kòm jèn fi, ou gen pwoblèm, epi ou kale 5 pitit? Men w gen pwoblèm. Men si kounye an nou pa leve antanke sosyete pou n adrese sè pwoblèm. Pwofesè nou, m sonje an 70, gon jèn pwofesè ki te rele Anselme ki t ap travay a papa m, il a laissé Haïti pou ale travay an Afrik. Sa vle di ke lè y ap pale w de Senlo ki t ap fè diskou l e Nasyonzini pa egzanp, lè w ap tande jan n te ye lontan, jan w ap tande lontan yon elèv sot an Ayiti e w antre nan inivèsite alèz, alèz. Kounye an w ap gade yon pwofesè. Pwofesè a konn pa ka eksprime l. Men monchè si w pa pè Gary. M pa t ap pè si lè nou te di ann fè fòmasyon pwofesè epi tout moun te anbake. Laprès, le sektè prive, e leta epi n anbake epi m di nou pral yon kote. Men si n ap tann Jovenel Moïse, prezidan an di yon bagay epi tout moun fè yon lòt wout. M pè. M pè e m di w jodi a se pou sa m pa menm kite w envite m, se mwen ki te vle vini pou m di sa menm. Se sa m vin di. M te vle di jodi a pito nou bouche nen nou jodi a. Pito n bouche nen nou, nou pran dlo santi an. Paske bagay la di. Pito n bouche nen nou, nou pran dlo santi an pou demen pou n ka viv. Pou demen n ka viv, pou n ka bati yon bagay, pou demen n gen rezilta. Paske si se lekontrè nou fè, si nou viv sou tout voum sedo, nou pa fè anyen, demen, demen n ap manje kaka. Men, Prezidan Martelly, ou mande nou pou n pi pè wi la. Bon, ou konn poukisa m di w mande nou pou n pi pè a? Non. Nou gen plis pase 30 an ke n ap fè yon eksperyans dit demokratik. Ke n ap fè l, e nou wè sou plan ekonomik sa l rapòte. Li pa rapòte anyen. Sou plan edikasyon, nou pa wè sa l rapòte. Ou sot fè 5 an nan pouvwa a. E moun ki vin prezidan aprè w la, e ou menm ki te met men sou tèt li. Ki ba l benediksyon. Ki ba l benediksyon. Sa vle di ke tout moun ka kontinye di jodi a e menm pouvwa pa w la ki la. Kontinite. E ou se mentò moun k ap dirije jodi a. Si ou menm ou pè. Sa vle di ke si ou menm ou pa ka gonfle venn ou pou mete w nan do Jovenel Moïse, pou di misye, monchè, men ki kote m te bwonche, e men ki kote pou ale, paske mwen menm m fè eksperyans lan deja. Donk, Mako, donk ou konseye m pou m mete men nan do misye pou m pouse l pou n pouse peyi a ale a nou de? Wi, fò n pouse misye. Non, e pa nou de non. E pa nou de non. E pa nou de sèlman non. E pa nou de non. Ou fè eksperyans lan deja, gen bagay ou konnen, gen moun ou konnen. Dayè, moun ki vle ale ou konnen yo. Moun ki pa vle ale yo. Lè m vin chita la, ou panse dèyè vedèt mwen vini? Oubyen se sa m vin fè la? Enben, m panse nan sans sa pou n travay. Wi, men atansyon, ou pa wè m p ap pale a Jovenel. Paske faire un pays, e pa Jovenel sèlman. Se tout moun. E se de sa m ap pale la. M te di ke m pa ta menm renmen pale a Jovenel jodi a. Paske nou gen yon popilasyon jodi a, se tout voum se do. Li pa bon. Konstwi nenpòt ki jan, bati nenpòt ki jan, wout nenpòt ki jan, e travèse lari nenpòt ki jan, kouche devan machin, e lekòl transfòme an manifestasyon, e nèg, moun ap fè emisyon, pran pòz se menntò yo ye, y ap vòlè tè, e yo nan sibvansyon, kòb leta nan men yo, epi y ap pale moun ki p ap vòlè mal. Faut-il bien que jodi a nou konn kiyès ki gen dwa menm pale menm. Fòk gon moun ki ka pale. Moun ki ka pale a son moun ki ka lead, ki ka mennen nou on kote. Pa bay moun k ap fè tenten pale, k ap ban nou manti pale. Lè w pran de moun ki te nan opozisyon kont Martelly pou yo te ka vin souse Privè, moun sa yo pa serye. Il faut les dénoncer. Fò n pa ba yo plas pou y ap vin pale la, pran pòz pou y ap jere yon sosyete, pou y ap fòme des jeunes. Li lè pou radye yo, radye yo, vous le savez, ou konn ba yo. Ann chèche yon è pou n bay peyi a, pou n bay popilasyon an. Pa pou n pa pou n pale politik sèlman. Pou n fòme yo, pou n di yo devwa sitwayen yo fò l fè l. Responsabilite anvè pitit ou. Ki jan w vle pou yon moun fè yon pitit e ou pa ka voye l lekòl? Premye responsab la se ou menm, se pa Jovenel, se pa Michel Martelly. Premye responsab la se ou menm. Se ou menm, se pa Jovenel. Se pa Michel Martelly. Se pa mwen ki pral met nan do Jovenel pou m fè ou menm voye pitit pa w la lekòl. Se pa mwen ki pral dèyè do Jovenel pou m fè pitit ou an sispann fè bagay ap kale pitit. Epi se sa l pa ka ba yo manje a. E pa mwen ki pou fè l. E ou k pou met men w devan afè l pou l pa fè bagay tout lajounen. Un moman, un moman prezidan, un moman prezidan, m a yon ti moman. Mwen konprann sa w ap di a prezidan, men leta otorite yo, Leta, otorite yo, pouvwa yo, lè gen eleksyon ki fèt, ou gen yon manda. Sètadi, genyen yon dinamik tou pou pouvwa devlope, pou rive nan yon nivo de konsyantizasyon de popilasyon. Sètadi, gen yon imaj ke ou dwe pwojte pou pèmèt a sitwayen yo pran konsyans tou. E lè Marco pale pou n pouse do a, n ap pouse do, ou vin la pou n pouse do. Men mentnan, lè n ap gade anndan tou, se pa paske pandan n ap pouse do a, epi anndan gon repons, gon siyal pou anndan bay. E se siyal sa a n ap chache anndan an tou. Excuse-moi, Gary. Wi. Faut jamais, jamais faire une différence entre anndan et deyò. Sètadi? Moun k ap travay anndan, li nan menm sosyete pouri m ap pale w la deyò a. Donk, c'est le mental qui est affecté. Men kòman rezoud cette problématique? Non, atansyon, Gary. Sa vle di fò n rezoud li kanmenm. Gary, m pa vin la jodi a pou m di w m gen solisyon. Non, nou pa solisyon. N ap analize pou n pwopoze. La, Gary, m panse premye temwen, premye moun ki ta dwe ap chèche solisyon e pwomouvwa solisyon sa a, se moun ki pale chak jou, se jisteman cette presse. Les acteurs, les acteurs également. Les acteurs, la presse. Paske ban m di w yon ti bagay. Jan peyi a te ye sou administrasyon m nan, yon moun te gentan vle pase yon bòn nouvèl, li pa enteresan, yo pa menm fè l pale. Yo pito moun k ap di, ann al voye wòch la, se li yo bay pale, epi moun ki ka gen yon lide serye a, yo fèmen bouch li, yo pa kite l pale. Ou konn sa m ap di. Wi, sa konn fèt. Donk, Gary, on fait, donk, on fait la promotion de quoi? De ann voye wòch. Ebyen, Gary, ann voye wòch. Ann al nan manifestasyon pita, ann ale non m pral avè w wi. Mwen menm m vin la pou m di nou ke n fè yon kolòk, ke nou di laprès chita sektè prive avèk Leta, ann reflechi sou kijan vreman nou ka fè yon travay k ap mennen nou an kèlke pa. Paske Gary, chak pa w fè, li mennen w nan yon direksyon. Evidaman. Chak pa w fè, li mennen w nan yon direksyon. Donk, si w fè yon pa voye wòch, se sa w ap pwone tout, tout moun ap voye wòch. Menm jan tou, si w fè yon pa, ou di vreman, fò n kòmanse pa, premyèman, lekòl la bay tout moun yon sans dè valè, man. Tout moun yon sans dè valè. Gary, e pa pandan m prezidan m ap pale non. Gon lè, man, m di w, m potko menm nan afè prezidan. M ap mache nan lari a madanm mwen, man, nan machin mwen. Epi gon nèg, man, ki bay lari a fas. E misye ale pi jwenn l ap epi l bay lari a fas wi. Sa vle di m ap kote m ap pase a machin mwen an, epi bò fenèt madanm mwen, epi se pi jwenn nèg la ki deyò, ki deyò k ap pipi. M pa gen pwoblèm pou ou pa ka kenbe pipi a fò fè l nan lari a non, ou pa ka chache dèyè yon poto, ou pa ka chache dèyè yon kwen, ou pa ka kache nan yon ti koridò. Men tande, sa k pou bay nèg la kilti sa a? Paske finalman l pa genyen l. Nèg la pa genyen l. Donk ou kòmanse ban m rezon. Oh non men si nèg la pa genyen l kounye a. Paske kote Jovenel ye nan kiraj la, m panse vreman moun ki ta ka fè sa a, se petèt laprès an rezo, chak swa si nou bay peyi a yon inèdtan, epi nou di sitwayen, men youn nan bagay ke w gen pou fè. M panse ke nou ka mete a jino 7, nou ka fè l soufle, nou ka fè l, ou wè si inèdtan, epi nou konsantre, epi nou di n ap bay peyi a yon chans, l'heure de la chance, l'heure de demain, hein, l'heure du changement, l'heure réelle, la vraie heure. Epi nan rès yo n a fè tenten nou. Marco, mwen m gon pwendvi. M gon pwendvi. M gon pwendvi tou wi. M tande Marco avan. Fò m di w mwen menm, m konprann lè prezidan eksplike ke dousman, m pral dousman e m pral byen. E m konprann lè prezidan an eksplike ke se nou tout pou ki met ansanm. E tou nou tout pou ki met ansanm. E se vrè. Men tou, lè gen eleksyon, Genyen de kandida, yo chak ap vann, yo ap ofri pèp la yon pwogram, yon òf politik, yo gon pwogram. E yo tout yo konnen nan ki sitiyasyon peyi a ye, e yo di y ap vini, y ap pote solisyon. Donk, lè yo fin pran pouvwa a, m konprann ke yo pa ka pote l pou kont yo. Men, ils sont les représentants de l'État, ils sont les représentants de la population. E se paske yo di popilasyon an se yo menm ki ka pote chanjman an, ke popilasyon an bay Jovenel Moïse manda. Wè, li te ba w manda, li bay yon pakèt senatè manda, li bay yon pakèt depite manda. Mwen menm kòm jounalis. Pa bliye sa m di w talè a non. Pa bliye sa m di w talè a non. M ale m fè pwomès mwen, se vre. Men lè m soti apre 5 an an, mwen vin la nan radyo a, mwen di w ke le personnage, quote unquote, président de la République est le personnage le plus faible de pouvoir. Wi. Donk, si w vle chita epi w voye l sou do prezidan, pa gen pwoblèm a sa non. Oubyen ankò, ou gen chita, ou di, qu'est-ce qu'on peut faire maintenant pour donner plus de force à ce pouvoir? Paske lè w fin fè yon pwomès, ou vle ateri l, malgre tou, m te fè l, m te aji nan tout sektè yo. Men pou reyisi, èske kounye an la, il y a pas lieu de revoir, jan m t ap di lòt jou a, men, nan eta nou ye, èske n pa gen enterè fè yon konstitisyon ki adapte a nou menm? Pou ki adapte a nou menm, paske, eskize m, souvan yo di konstitisyon sa a, li pran sous li nan celle de l'Europe, la France, men se pa menm peyi, se pa menm pèp, se pa menm reyalite. Èske jodi a n pa bezwen yon lòt sistèm? Èske jodi a la pa gen de bagay ki pou chanje nan konstitisyon nou ki pou pèmèt nou avanse? Èske jodi a nou pa bezwen, se pa vre ke nou bezwen yon jan pou n fè lwa yo, lwa yo domine, yon diktati de lwa, lwa, lwa yo, lwa di tèl bagay epi nou tout dakò nou pral respekte lwa yo. Men deja fò n fè lwa yo an fonksyon de nou menm. Paske gen moun tou, menm lè w fè lwa, gen moun ki pa konprann sa lwa ye. Donk la ankò fò w kenbe kont de moun sa a. La ankò. Donk yon pèn mwen grav pou moun ki pa konprann nan, pou l konprann. Oubyen ankò, tout moun dwe konnen, chak swa w ap swiv emisyon an. Emisyon lè m ap pale w la. Pou n fòme. Paske fo-t-il byen ke nou jwenn yon solisyon, mesye. Paske la choz la pli fasil, se de kritike e a longè de joune. Se la choz la pli fasil. Pa egzanp, ou di m, se vre e ke fò nou t ladann, men yon kandida, kandida, eskize m, m te di l menm an kanpay mwen, se wòl kandida pou l di w de bèl bagay pou l ka pase. Gen de kandida k ap bay manti, gen de kandida ki boure de bòn volonte. Eud, ou la wi papa? Gen de kandida ki boure de bòn volonte. Kounye an, kandida ki t ap bay manti an ka vini epi l pa eseye ditou. Gen ak yon kandida li menm ki gen bòn volonte ki eseye epi kounye an se lòt pwoblèm nan k kore l, ki bloke l. Donk fò n abòde pwoblèm sa yo. Se pa pou gade kandida, paske si w gade kandida, ou just akize yon moun. Men ou pa bay solisyon a chanjman an. Mwen m jodi a m pa la pou m di e pa t fòt mwen non. Nou mèt ban m tout responsabilite. 5 an m nan, bon, 5 an nan mal pase, bon m responsab. Sa k pa kontan bake. Lesansyèl se ke jodi a fò n tire dè leson de 5 an de kote bagay yo mal pase a, ki bò bagay yo bloke, ki jan nou ka debloke yo, epi pou n jwenn yon solisyon. Men kiyès ki ka idantifye blokaj yo? Paske se ou ki gen eksperyans lan wi. Paske nou, lè nou deyò, N ap analize, n ap pale. Epi petèt nou gen yon lòt lekti. Gary, Gary, Gary. Le mal oubyen la mauvaise conduite en Haïti, an di l jwenn plis sipò ke sa k ap fèt ki byen yo. Sa veut dire quoi? Ou gon kilti dopozisyon ret la. Men atansyon, m pa gen pwoblèm a sa n gen an. Kounye an se kisa n vle. M pa gen pwoblèm a sa n gen kòm kilti. Paske si l pa bon pou nou, il y a lieu de changer. Si l pa bon pou nou, il faut changer. M konnen nou gen yon kilti dopozisyon. Menm nan djaz papa. Olye yo di w Sweet Micky ap jwe ak T-Vice, se kòmsi yo mete Sweet Micky pral kanpe anfas T-Vice. Bon, m ka konprann sa, pou fè bagay la hot. W ap vann yon spektak. Men la, si se spektak sa n ap vann, sa peyi a ye la jodi a, m pa kwè ke n ap byen vann. Dayè, pa gen moun ki vle achte. Pa gen moun ki vle achte. Gen de moun ke m konnen, ke m envite vin Ayiti, e Gary, m di l deja, m pa bezwen pede ap repete l. Moun yo di w, poukisa sa pou m vin chèche an Ayiti? Sa pou m vin chèche an Ayiti? Sa k genyen sa m ap vin fè? Alòske, si nèg sa a vini, bidjè, petèt ke bidjè konpayi sa a nan reklam sèlman, do pi wo ke bidjè La Repiblik Dayiti. E si w gen de konpayi ki vin konsa? Egzanp Digicel. Nou gon jan n di w nou pa vann peyi a bay blan, ki pa gen pèsonn ki di vann peyi a bay blan. Men lè Digicel vin isit, ou ka gon lòt pwoblèm a Digicel sou sèvis, m pa konn ki pwoblèm ou ka genyen, men Digicel kreye anplwa. Li kreye dè milye e dè milye danplwa. Donk fòk nou ouvri. Fòk nou ouvri. Non, ou te di peyi a ouvri a biznis. M sonje sa. Men m sonje. Men, eskize men, j'ai fait de mon mieux. Pa pran pòz ke l pa, m pa fè dè zefò. Se nan ti 5 an m sa ke 5 towo lotèl entènasyonal sa yo kanpe la. Wi, tout moun wè yo. J'ai fait de mon mieux. Mwen, se pa mwen ki te inisye pwogram Karakòl la. fò m bay defen prezidan Preval respè, se li ki te inisye l, men lè m konprann li, mwen kontinye l, mwen asire ke l fini e m envite prezidan Preval nan inogirasyon an. E jodi a, Karakòl, m ka di, m ta swete nou pa kontinye ap fè tenten ladan l, paske Karakòl ap bay prè de 8000 moun travay. Lè w pran yon 31 desanm kote yo double salè tout moun, sa vle di ke zòn nan, zòn nan, m ka di tout zòn nan depann de Karakòl jodi a. M pa ka pa admèt ke se modèl sa m vle. E ankò yon fwa, j'ai eu des discussions avec des représentants de peyi ami sa ki te travay avèk nou sou Karakòl. M ba yo Karakòl kòm yon modèl de partenariat ke n bezwen pou peyi a. Se de bagay sa yo pou n pale. Kisa n bezwen? Kisa n bezwen? Èske salè minimòm nan, èske l pa dwe monte pou, menm pa pou bese latansyon? Defakto, fò l monte. Yon gaz monte ki pral gen enpak sou, fò l monte. Faut-il bien kounye an que le Conseil supérieur du salaire fasse son travail pou l rekòmande prezidan monte la tèl, tèl bagay. Si sendika yo p ap kontan e la kantite hausse la, kòmsi y ap konsidere l twò piti, le pourcentage, pou yo fè dè reyinyon a sendika pou yo antann nou, men faut-il bien que gen dè bagay serye yo abòde. Men gon difikilte m remake ki genyen e an Ayiti, pouvwa yo gen anpil difikilte pou yo abòde dè dosye m ta di ki fondamantal pou peyi a. M ap sonje lè w fèk prezidan, e premye premye minis ke w te genyen an, tout moun di l, bon si e pa sa w a di nou e pa sa, se pa t premye minis, e pa t chwa pa w la. Non, e pa, non. Garry Conille e pa t chwa pa w la. Men e wè w wè e li k vin premye minis ou. Non, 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 non. Se te yon premye bagay. Non, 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 se pa t chwa pa m. Si e pa sa. Atansyon. Se pa t chwa pa m nan. Men se mwen ki chwazi l. Ah wi, wi, wi. Men nou rete sou e pa t chwa pa w la. Non, non, men atansyon. Ah wi. Ou di e pa mwen ki nonmen l lan, se pa la menm choz. E ou k nonmen l, e ou k nonmen l, men e pa t chwa pa w la. Non, se pa t chwa pa m nan paske m pa t konnen mesye a. Men lè yo ban m kourikoulòm vite l, lè yo di m kote l soti, sa l ka fè, mwen di men sa n ap chèche. Men se pa enpoze yo te enpoze w li. Yo pa te enpoze w li. Se sa Marco vle di w. Enpoze. Men bon, gen lè konprann son lòt moun chita devan w. E Michel Martelly ki devan w la ye. Yo pa janm enpoze w anyen menm nan pouvwa. Enpoze? Yo pa janm enpoze w anyen. Gade Gaye, gade Gaye. M gon tèt ki klè. W ap pale avè m, m ap konprann, m pral sou chwa pa w la. M pral aksepte pwopozisyon w lan, baze sur le fait que nan evalyasyon ke m vin fè apati de sa w di a, m dakò avè w. Men pou vini m di m fè yon bagay ke m pa vle fè, li pa fè sans monchè. Kijan enpoze a? Enpoze a se kòmsi se nan esklavaj ou ye wi. Yo di w al la, al la, fè sa, fè sa wi. Non monchè, pa gen bagay konsa. Bon mwen m pa ret nan enpoze a, m rete nan e pa t chwa pa w la. M pran sa, e pa t chwa pa w la. Ou vin gen devan ou yon pwoblèm sou yon konstitisyon. Gen komisyon k monte, kounye a tout moun gen moun ki di pibliye, gen moun ki di pa pibliye. Donk anfen, m sonje lè y ap pibliye konstitisyon an, ou di se yon chwa pou fè. Donk ou menm ou fè chwa pibliye l. E ou konnen pa fè chwa a se yon pwoblèm, gen pwoblèm ke l ap trennen dèyè l, fè chwa a gen pwoblèm ke l ap trennen dèyè l. Donk sa vle di ke gen anpil difikilte pou nou manyen yo. Jodi a, pandan w ap pale de konstitisyon an, kisa ou menm ou panse k ta dwe fèt? Paske ou fè 5 an avèk konstitisyon sa, tout moun tou ap mande si n sou 87, E ou wè tout eleman de blokaj yo tou. Tout blokaj ki genyen yo, ou pa rive fè eleksyon paske ou pa janm ka bay konsèy elektoral la on zouti ke y ap mande w, y ap mande w on zouti legal, ou pa janm ka bay li. Ou oblije tann pa gen palman ankò pou bay li, pou eleksyon an fa fèt. Sa vle di gen anpil pwoblèm. E feblès ou t ap pale talè a la ki genyen lè on nèg vin prezidan an, yo sot nan konstitisyon an. Kisa ki anpeche kòmsi lè on nèg prezidan, li manyen konstitisyon an? Paske konstitisyon an li menm di kijan pou manyen l. Se pa on nèg ki prezidan ki pou manyen konstitisyon an. Se konstitisyon an ki di kijan pou manyen l. Jan René Préval te fè l la, a la fen de son manda, premyèman dezan anvan, fò w pran dè dispozisyon pou sa, pou ke antre le parlement, l'exécutif, nou antann nou ke l ap fèt a la fen de lane. Refòm yo pwopoze, epi a la fen de lane lè prezidan an prale, anvan premye prezidan an vini, pou yo vote sa y ap vote a, jan yo te fè l fwa pase a. Donk se pa bagay ou monte prezidan ou ka fè l. Se yon bagay pou prepare w pou w ka fè l an sòtan. Imajine w ke jan yo te jere m, jan opozisyon, bri t ap fèt nan peyi a, m te gen dotre priyorite. Menm lè sa se la priyorite dè priyorite, so m pa fè l mwen menm. Men li te enskri, li enskri nan konbyen pwopozisyon ke konsèy ke m te met sou pye avèk Kaplim e Boulos e komisyon an ki te mande retrè Lamòt e de bagay konsa. Men l enskri ladan l e m te aksepte l tou. Les États généraux de la nation pou nou gade kijan peyi a ye, kisa l bezwen e pou tout sektè chita ansanm e pou nou pran dè desizyon. Li te enskri ladan l. E jiskaprezan, si m pa twonpe m, se youn nan bagay ki nan ajanda prezidan aktyèl la. Paske m pa gentan fè l. M pa pral di se pa fòt mwen, se fòt mwen, tout moun konn.